Hello tout le monde, mwen se Christie Chama Morelus. Jodi a, mwen vin ankouraje nou pou n aprann rekonesan anvè Bondye. Paske anpil fwa, jan nou mande Bondye, nou pran tan nou pou n ap mande Bondye, mande Bondye, vire tounen. Chak lè nou ouvè bouch nou pou n adrese Bondye, se yon rekèt ke nou genyen. Men, èske menm jan nou toujou ap mande l lan, èske nou pran tan tou pou nou remèsye l? Paske, pran nan egzanp nou menm, si nou gen yon moun oubyen yon timoun, yon bon zanmi, pe enpòt moun ke l ye a, oke, ou chita, ou fè yon byen pou li, e ke moun sa li menm li pa janm pran tan pou l remèsye w, okontrè, li chita, l ap egzije de ou plis, èske sa t ap fè w plezi? Èske sa t ap ankouraje w fè pou li toujou? Mwen si e sèten ke sa pa t ap fè w byen ditou. Donk, se menm jan tou, oke, li ye pou Bondye e bokou plis. Paske Bondye li menm, li se yon Dye de bonte e de mizerikòd. Li di bonte avèk mizerikòd li renouvle chak maten. E bonte li, fidelite l pa depann de pa nou. Donk, nou pa gen anyen pou nou ofri Bondye an retou. Donk, ti sa ke n kapab fè, se remèsye l e aprann rekonesan. Donk, jodi a, mwen vin ankouraje nou. E dèfwa, nou konn ap plenyen lè n ap mande Bondye yon bagay, oubyen Bondye te pwomèt nou ke l ap fè yon bagay pou nou e ke nou poko wè ke li fèt. Lè sa a, nou gen nan nou ki konn menm gen tandans fache avèk Bondye, paske dat n ap priye l, li poko janm fèt. Men, si w ta vrèman onèt avèk tèt ou, w ap reyalize ke sa ke w t ap mande a, oke, w ap wè ke w poko prè pou li. Paske Bondye pa pral fin ba w benediksyon, epi benediksyon sa pral detounen w de li menm, oke? Ou pa konn kijan pou w jere benediksyon an. Paske anvan Bondye ba w yon bagay, li prepare w anvan, li fè fòmasyon pou ou. Se sa fè w wè lè l t ap kreye mond lan, oke, a la kreyasyon, ou wè ke l te prepare tout bagay, li fè tout bagay e l fè lòm an dènye. Donk, se yon egzanp, li prepare w dabò, epi l ba ou l. Donk, gade, m ap pran egzanp avè w, m ap envite w fè yon egzèsis, alò, avè m, de 1 an a jodi an, gade tèt ou, èske nan etap ke w ye, si w se yon moun ki ap priye, byen si, ki ap pèsevere, nou p ap menm pran 1 an, gade yon mwa, si w se yon moun k ap priye, oke, gade kote w te ye, stad ke w te ye ak stad kounye a. Èske sa w t ap mande Bondye yon 2 mwa pase, 2 mwa, 3 mwa pase, oke, nan stad, piske w grandi, admeton ke w grandi espirityèlman paske w ap pèsevere, oke, ou grandi espirityèlman, gade pou w wè jan w te ye an, si w te jwenn li avan sa, èske ou t ap ka jere l? Èske l t ap fè w byen? Bondye pa gen okenn enterè pou l ap kache w de seri de bagay. Dayè, tout sa l fè se pou ou. Si l te ka ba w Jezi, pa gen anyen l p ap ba w ankò. Paske Jezi se te pi gwo, pi gwo, pi gwo sakrifis, pi gwo don ke l te ka ba ou. Donk, si l ba w Jezi, l ba w tout bagay. Donk, li pa gen okenn enterè pou l ap kache w de seri de bagay. Tout sa l genyen se pou ou. Donk, ou menm, si w pa prepare, ou p ap jwenn li. Premye bagay, m ap ankouraje nou, aprann rekonesan avèk Bondye. Mande l padon tou, paske nou chita ap abize l, n ap mande l, n ap mande l. Li fin fè sa pou nou, nou gentan ap di, e sa, e sa, e sa, Senyè, e sa. Olye pou n pran ti tan pou n di, mèsi wi, Bondye, mèsi. Ou wè rekonesans, se yon gran bagay. E l se yon miltiplikatè tou. Paske lè w rekonesan, ou bay Bondye gou, ou ba l anvi pou l fè pou ou. Menm jan ou menm, si w ap pede fè pou yon moun, moun nan pa janm pran tan pou di w mèsi, w ap dekouraje, ou p ap anvi fè pou li ankò. Li a pli fòt rezon pou Bondye, oke? Donk, mwen vrèman ankouraje nou pou nou rekonesan. Oke? Se te mesaj sa ke m te genyen pou nou. Bondye beni nou.